Mezanmi, sa k ap fèt? Nou anfòm? M espere nou tout anfòm pa la gras de Dye ki gen tout pouvwa. Jodi a nou vin montre w kòman w kapab tande mizik an background. Sa vle di lè m di ou kap tande mizik an background, ou ka pase yon mizik sou telefòn ou an la, epi ekran telefòn nan etèn epi mizik la toujou kontinye ap jwe. W ap tande mizik la an background kòrèkteman. Anben se sa ke nou vin montre w jodi a kòman pou fè sa. Pou fè sa rapid rapid, nou prale sou Play Store avèk ou, nou pral telechaje yon ti aplikasyon. Lè w rive sou Play Store, w ap tape IT Music. I T, I T Music. Epi w ap fè lanse. Lè w rive la w ap wè li la konsa. Wè m te gentan gen l deja men sèlman menm yo di m pou m mete mesaj ou sou li. E wè l? Mete mesaj ou sou li. M klike sou li pou m mete misajou sou li. Omwen lè w rive la omwen w ap kapab telechaje l rapidman. Depi entènèt ou bon rapidman l ap ba w l. Wè l? Rapid rapid pa m nan telechaje m menm. Epi lè w rive la konsa w ap annik fè ouvri sou li. Epi lè w rive la konsa ou wè li tou parèt nan nivo a la. Li pral men ou menm pa w la li pral mande, li kapab mande pou w anrejistre yon kont Gmail avèk li. Sa pral depann de ou menm. Mwen mwen te gentan gen li a m t ap itilize l, li pa mande m ankò, li tou ouvri avèk mwen la. Sa e mizik mwen te konn pase yo deja, wè l. Lè w ouvri l w ap jwenn tout kalte de mizik sou li rapidman ok. Men m te konn woule de mizik deja, depi moun ouvri l la w ap wè tout mizik mwen konn woule a yo la, w ap wè tout parèt la kòrèkteman. Si w klike sou mizik la, nenpòt mizik ou klike a, w ap tande l kòrèkteman ok. Si egzanp m klike sou mizik sa, m ta di Bedjine Bling anvan, m klike sou mizik sa, wè l. Wè li? Se konsa w kapab tande tout mizik yo an background. Men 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 sa k fè m pap ka etenn ekran telefòn nan pou m montre w. Pou m montre w m t ap ekran e pou m fè mizik la jwe an background ba ou. Si ekran telefòn nan etenn. Si m etenn ekran telefòn nan, sa vle di e videyo a ap gate. Ok? Se sa k fè m pa etenn li. Ou menm depi w fè l, ou mèt kwè nan mwen, depi w fè l kòrèkteman, l ap nòmal. Paske se sou li m woule kòrèkteman. Ou kapab woule mizik ou an background jan w vle. Ok? Enben se la nou mete fen nan videyo a. Tchaw tchaw, n ap wè yon lòt videyo ankò.